a se kòman pou nou fè, non, e pa sousi nou non, kòman pou nou mete plim je, fo plim je. Paske w konnen desanm rive, plen moun ki ta renmen mete, you know, bagay ki pou fè yo bèl. Pa pou fè yo bèl non, ki pou ranfòse bote yo gentan genyen an. Pou bèl medam mwen deyò a, n ap bezwen fo plim je, like, duh. But yeah, n ap bezwen fo plim je, n ap bezwen tweezers. M pa konnen jan ou di sa an kreyòl. Bon, non, ban m Google li. M ap ba nou kòman pou di tweezers an kreyòl. E pa an kreyòl non, an fransè. Paske pafwa lè w Google, m pa wè si nou remake sa, lè w konn Google bagay yo, pou yo ba ou an kreyòl, yo pa ba ou bon mo a vre. So, ok, m wè yo ban mwen pince à épiler. Pa konnen si mwen, m pa konnen si kamera ka wè li. But se sa n ap bezwen, n ap bezwen fo plim je a premyèman. N ap bezwen tweezers, n ap bezwen glue pou cheve, kòl yo konn itilize pou yo kole cheve nan tèt ou. W ap bezwen yon ti miwa, epi w ap bezwen yon mascara. W ap bezwen mascara. Ok, pou kòmanse, sa n ap premye pran se mascara nou. Epi n ap pran ti miwa nou. Premye sa n ap fè se fè l ankò. Kòman nou wè m? Ok. Apre sa, sa n ap pran, n ap pran tweezers nou. Kòm nou konnen, gen tweezers ki vini nan different, nan manyè diferan. Mwen menm se a sa mwen menm mwen konfòtab. M konfòtab a sa, se sa mwen menm mwen itilize. So, m ap pran miwa mwen, m ap pran tweezers mwen, epi m ap pran fo plim je m. Epi, ou pa bezwen fè tout sa, mwen menm k ap fè grimas mwen, timoun. Vwala, tonbe. M ap pran tou lè de. Ok. Men fo plim je nou. Si w ap analize fo plim je a, w ap wè gen yon pati ki kout, gen yon pati ki pi long. Pati ki pi long nan, evidaman, l ap prale andeyò, li p ap in, l ap out. So, sa w ap fè, w ap pran tweezers ou, w ap pran tweezer la, epi w ap pran plim je a, w ap make sure ou plase l nan mitan fo plim je a. M pa konnen si nou ka wè. Nan mitan fo plim je a konsa. Sa n ap pran next, n ap pran glue a. N ap ouvri li. Epi, w ap mete ti glue, pa mete anpil, timoun. M ap pouse pi pre pou nou ka wè. Si w pa konfòtab pou fè l konsa, ou ka toujou kenbe fo plim je a nan men w. Epi ou aplike glue a. E apre sa, ou ka pran tweezers la, ou fè konsa. Bon. Epi w ap kenbe tweezers ou konsa. W ap pran miwa, w ap place it like that. Anba je w. Epi ou ka fèmen lòt la. Oh, bagay la ban m pwoblèm, wi. Epi w ap fèmen je w. Epi w ap just take l. E pa nan je w non, sou je w, sou sousi je w, pa kite. Epi lè w fin take l, epi w just fikse l a men w, si w vle. Next, sa w ka fè, epi w ap just peze l avèk sousi w. Peze l. Èske nou wè? Li te fasil. Ok, pou m fè lòt la, m ap aplike menm manyè la. M ap pran dlo a, piske m te di m t ap montre nou pou nou pa kenbe l avèk plizyè la. Nou ka pran a dwèt nou. A de dwèt nou. Nou aplike dlo a. Aplike dlo a. E pa anpil non timoun. E pa anpil. Epi w aplike l. Next, w ap pran tweezers ou. Epi w ap plase l nan mitan. Epi w ap fè ti soufle. M te gentan pase maskara nan je sa. W ap fè ti soufle. Epi w ap pran miwa ankò, ou ka fèmen je sa si w vle. Epi m wè l pi fasil lè w fèmen je sa. Epi w ap fokis, w ap pran miwa konsa. Epi w ap take l nan mitan. Pop. Epi w ap pran men w. Epi w ap peze l avèk sousi w. Si toutfwa gen ti glue ki parèt anlè, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ou ka just retire l an apre. Epi w fikse l. Mascara. M fikse sa pi byen. Ok. Kounye a ou ka pran mascara ou, epi w ap pran miwa ankò, epi w ap just blend li avèk sousi w. Vrè sousi w. Te renmen videyo sa, pa bliye subscribe, renmen chanèl la, ba nou yon like, epi pataje videyo avèk zanmi w, fanmi w, jis pataje pou nou. E menm si w pa renmen videyo a, ou ka toujou kòmante, epi pou di sa w pa renmen, ou menm tou ki bezwen plis bagay ou ta renmen montre nou sou YouTube, nou ka toujou kòmante, kite kòmantè nan pati kòmantè la, nou ka kite sa nou vle m fè pou ou a, tankou fè sousi, kòman pou fè cheve w, oubyen yon bagay konsa, ou ka toujou kòmante. Ebyen ok mes amours, se la nou rete. Bisous..